DCPJ, Polis Nasyonal la, nou poko konn sa ki rele ankèt, mwen garanti nou, next time, eseye panse mete pitit ou fèk fè a nan plas moun ki mouri a. Pou rezoud ka a, w ap wè si w pa ap rezoud li. But sa n ap fè a la, se bri m wè n ap fè. Se pa anyen serye n ap fè. Nou p ap regle anyen serye. Se manje lajan peyi a, and then pitit peyi a ap soufri, pitit peyi a ap imilye, pitit peyi a ap dezète kite peyi a poutèt nou menm, bann gran manjè. Bagay sa dwe fini. Nou konnen byen sa n ap fè a p ap itil on mèrd. E nou konnen byen 3 mesye sa yo se pa yo ki koz bagay la. Nou konnen trè byen. Nou vle bay Barbecue vag, ba l vag. Pa fè Barbecue al touye paran timoun yo, pa fè timoun yo depale pou granmesi. Nou konnen trè byen sa n ap fè a se enjistis li ye. Nou sipoze stop it. Paske l p ap mennen nou pyès kote. Mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? E lè l vin peze, e lè ou vin. Nou di nou mete yon zòrye. Mesye yo te konn pale o sijè de kaptire moun. Sa fè anviwon mwa. Men nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Mesye, nou pa serye. Si se te pitit nou, si se te madanm nou, si se te sè nou, se pa konsa nou t ap kenbe sitiyasyon an. Pou nou di m n ap kesyone 3 moun ki fè yon krim konsa nan yon peyi, pou nou mete tou 3 kanpe menm kote, lè y ap tande, mesye nou te sipoze, premyèman, premye erè nou fè, nou te sipoze separe chak nèg yo. And dezyèmman, Barbecue pa t sipoze nan chanm nan, se Barbecue t poze plis kesyon. Ou tande nèg la ap di w, yo te di m fè sa, yo, ki yo? Yo a se chèf gang nan, nèg yo pa konn anyen, ti malere yo pou ryen. Nou pa wè sa, nou pa wè, se. Mesye yo te konn pale o sijè. Pale pi fò. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, m mete l nan dlo, epi m al mete l nan dlo chache. Kiyès ki transpòte l nan drum nan? Kiyès ki drum? Nou tou lè twa? Wè. Ok. Ok. Nou woule drum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl la? 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se laprès pale de lè byen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Oh papa! Oh Bondye, m te kite m te mouri pito, mwen te fè bagay sa. Papa m pa konnen anyen Senyè, pito mwen te mouri. Jwenn 3 minòt pou youn oblije a yon lòt? Nan ki peyi sa fèt? Epi tou, nou sonje sa k te pase nan kes Nancy a Sebastien an, yo te pote yon masisi gwo vant. Yo te di nou men kot masisi sa? Kot masisi sa? N ap di ti mesye yo devwale, yo di wi yo tiye l. Nou pa wè ti mesye yo pa konn sa y ap di a? Lè y ap gade lòt, sa t di Obed te met men anba kou l, o tifi a te peze grenn Obed. Ala tifi konn devan tou papa, pou l ap mouri je l fèmen, li pa wè kote pou l peze se boul grenn Obed. And then nou di m konsa, nou te benyen l, nou te lave l, and then annapre nou te ba l bwè bagay la paske l te santi. Bon ki moun n ap kaka la? Mesye, m ka konprann sa. Y ap ba nou presyon, and then kòman nou fè nou rele Obed nou di papa l mouri, and then papa l pa mouri, jis pou nou ka delala l? A monchè, a monchè, sistèm.